Maten an nou vin anonse ak pèp ayisyen an an jeneral, ni sa k ap viv aletranje, ni sa k ap viv andedan peyi a ki kwè ke se sèl on chanjman total kapital ki ka retire Ayiti kote l ye a, nou vin di yo revèy nasyonal pou souverènte peyi a pran tèt opozisyon an. Jodi a, nou tout konstate l, gen de kan. Gen kan Caricom nan, kan moun k al vann nanm yo ak entènasyonal la, kan moun ki kanpe an kwa kont ideyal 1804 la, kont moun ki aksepte siyen pou yo livre tout richès nou gen nan sousòl nou yo, kan moun ki aksepte pou fè Ayisyen mache tèt bese, kan moun ki aksepte pou pote CV yo pou yo des employés de la caricom, des serviteurs de l'international. E kan nasyonalis yo ki nou menm ap egzije on solisyon nasyonal ak pwoblèm nasyonal peyi a. Jodi a, mwen, nou vin fè dekantasyon an pou nou konnen gen de kan. De moun ki chwazi pou fè zansèt nou yo regrèt lefètke yo te goumen pou ba nou ti kwen tè sa a, pou lege ti kwen tè sa a avèk nou an eritaj. M pa kwè gon Ayisyen ki fyè jodi a, ki gade, ki gen 9 anplwaye de la caricom, 9 anplwaye de la caricom ki chwazi fè yo de kolabo pou livre ti rès sa n rete kòm sousòl, kòm diyite de pèp nan peyi an. Ebyen, revèy nasyonal pou la souverènte Dayiti, nou vin di pèp ayisyen an ke batay la fèk kare kòmanse. Nou te pran angajman depi an mwa dout de lane dènyè pou n te batay pou n ranvèse Ariel ak tout ekip li an, paske nou te rann nou kont ke misye te chwazi livre peyi a bay etranje. Nou fè konba, nou lanse apèl, pèp la reponn, nou ranvèse konze a. Men nou te konnen. Se yon konba nou te angaje kont yon sistèm. Batay kont yon sistèm, li pa fasil. Men erezman pou nou, e nou bat bravo pou sa, tout eleman sistèm yo, yo rasanble jodi a andedan yon koulèv ki gen 7 tèt ak 2 kòn. Nou vin di popilasyon an pou n kanpe goumen otou de revèy la, pou n fè triyonfe revolisyon an. E le jou de la triyonf de la revolisyon, 2 kòn yo ap rache, 7 tèt yo ap koupe. E se sèl fason pou Ayiti libere. M ap di dyaspora, ke nou menm laprès ki konstate, ki kanpe chak jou, k ap mobilize, ki bezwen chanjman total, radikal pou peyi an. Nou wè yo Kanada. Nou wè yo Lafrans. Nou wè yo nan tout eta Ozetazini. Nou wè yo nan peyi an. Yo egzije yon solisyon nasyonal. Sètadi, nou menm Ayisyen, nou menm la kòm lidè politik, ki se avangad, ou menm la kòm laprès ki te kòmanse batay la avan, fò w kontinye pran responsabilite w laprès. Ou te kòmanse travay la atravè emisyon analiz ou yo. Ou te kòmanse travay la lè w te rann ou kont ke tout moun te vle fè yo esklav de Ariel. E nou menm, nou te anbwate le pa. E jodi a nou fè nou pòtè di mesaj de la popilasyon. Nou fè nou pòtpawòl pèp la. Ebyen, n ap di yo, sa k pase la a p ap fè nou ni cho, ni frèt, paske bagay la t ap gen 10 tèt si nou menm nou te vle kolabore. Nous ne sommes pas des collabos, nous sommes des nationalistes. E nou mande pèp la an jeneral, lidè ki nan dyaspora a, Lidè politik ki pa antre nan pwojè ranfòse akò 21 desanm lan. Lidè politik nan katye popilè yo. Lidè nan tout kwen peyi a, jodi an, dekantasyon an fèt, nou distenge. Nou wè ak zye nou nasyonalis yo e nou wè ak zye nou kolabo yo, nou wè ak zye nou ansanm de moun ki chwazi trayi ideyal 1804 la. E apati de jodi a, revèy la mande yon seri de moun ki konn ap pale o non d'Ayiti, o non de Desalin, o non de Kristòf, o non de nos ancêtres, o non de lideyal de 1804, pou yo fèmen bouch yo. Paske apati d'aujourd'hui, nous sommes les porte-parole de la population. Nou reprezante les défenseurs de l'idéal de 1804, ki vle ke se Ayisyen ki deside sou ti bout tè sa a. E tout moun ki enskri yo nan lojik pou pote CV yo, pou mande caricom favè, pou livre richès peyi a ak entènasyonal la, nou enskri yo dan le kan dè konze e nou mande pèp la de konsèy ak revèy la, kanpe anfas yo. M ap fini pou m di pèp ayisyen an, jodi an, nou konnen la majorite de la popilasyon ayisyèn, yo enskri yo nan lojik revolisyon an. Yo enskri yo nan lojik revèy la. Yo tande e y ap swiv mesaj Senatè Guy Philippe lanse pou gon chanjman total kapital la. N ap di yo kenbe fèm, batay la fèk kare, nou idantifye advèsè nou yo, n ap avanse san fè bak jiska la viktwa final. Mèsi.